Alright guys. Mòn Mimi. Men lanmè a. W ap gade yon ti koralen sou lanmè a la, pow! Sam, kay nou kèlke pa dèyè mòn sa, pa vre? Dèyè mòn nan. Nou p ap ka wè l. Dèyè mòn nan. Men nou gentan monte. Pa ti wout nou gentan fè la, non? E menm wout sa nou ka fann la pou n al soti nan Lapyè bò kote nou t ale premye fwa. Lapyè. Lapyè? Pa pase la konsa. Nou pa nan Lapyè la menm. Lapyè ou di wi. Retounen anlè a, lè n t ap retounen la nou pa. Oh, mwen menm, pa nan Lapyè la. Dèyè mòn gen mòn. Mwen monte 2 mòn, desann yon mòn pou m monte sou mòn sa pou m gen vi sa. E n pase enpas dlo tou wi frè m. Oh, what a beautiful view. What a beautiful view. Alright, you guys. It's my last reporting. My last reportage. I'm done going back home now. Trekking back down is the hardest. M pa konn si nou konn sa. Imajine w tout sa nou monte yo, desann nou pral desann yo kounya la. E nou gentan fatige, kounya janm nou pral tranble grrrr pou desann epi wòch ap pase anba pye w, ou riske pèdi dan w, tèt, tout kalite bagay sou wout sa, bra kase, etc. Ok, so no more videos, I'm done here. That's it for me guys, I'm out. Alright, I hope you enjoyed this. Remember to share, I'm gonna have a YouTube video set up soon. I started uploading already. M poko klere timoun. Give me time. I'm the only one doing this. E pa konnen m konn sa m ap fè a vre. Give me time. Ciao.